Gen yon bezwen ijan, gen yon bezwen ijan pou Zafèm sòti yon bagay. Donk, m pa di fòk ke se yon albòm, paske moman an li pa pwopis. E m pa ka konseye yon mizisyen pou ke w al sòti yon albòm nan moman an la. Paske jiskaprezan, bwat de nwi yo, yo pa fonksyone a plen randman. E gen klèb ki poko janm retounen ap fonksyone. Donk, lè w fè yon albòm nan moman kote ke w ka pa ka eksplwate albòm nan an live, e konesan ke nan makèt pa nou an, le pli souvan se nan live yo, djaz yo fè kòb yo, paske nou pa vrèman gen kilti achte mizik lan. Non sèlman sa, reyalite ekonomik lan tou pa pèmèt moun yo achte. Gen moun ki gen mwayen ki te ka achte, men tou senpleman, nou pa leve nan sa. Nou pa gen kilti lan. Donk, ou plis wè de nèg ap pwofite de reyalizasyon yon djaz, reyalizasyon yon atis, li fè kopi an epi l ap revann li. Donk, moun yo plis familyarize yo avèk achte kopi an oubyen sa ke nou rele bootleg lan, tan ke al achte CD orijinal lan, fè djaz lan fè kòb la. Donk, se yon pakèt pwoblèm ki pou rezoud. Donk, lòske deja gen karans lan, donk moun yo pa gen kapasite ekonomik, majorite moun yo p ap travay, e meyè fason ou te ka vann mizik jodi a se an liy. Donk konbyen moun k ap viv ann Ayiti tou ki gen aksè a yon kredi kat oubyen yon debit kat, donk li trè limite. Donk se pa tout moun ki gen aksè pou achte an liy, e al mete CD nan diskè, e anpil aparèy elektwonik k ap sòti jodi a pa jwe CD. Donk nèg yo pa gen lechwa ke vann an liy. Donk anpil moun pa gen pouvwa dacha an liy, e ann Ayiti sitou. Donk li pa vrèman favorab a Zafèm pou ta fè soti yon albòm nan moman an, kont teni de kowona ki fè klèb yo pa vrèman fonksyone an Florid epi anpil lòt kote Ozetazini. E Kanada tou, gen anpil kote klèb yo poko vrèman louvri. Ann Ayiti, pwoblèm sekirite, pwoblèm politik, tou sa. Donk fè ke li vrèman prekè nan moman an, li vrèman frajil. Donk ou pa ka vrèman lanse w nan sòti albòm. Men, lòske ou nan entertainment tou, pa bliye m te di nou sa yon lè nan yon show m t ap fè, nan entertainment pa gen tan mò. Depi ou rale pye w, ebyen gen yon lòt moun ki vini, ki rantre. Donk, moman an, m kab di ke gon eko favorab a la fòmasyon Zafèm. Ou pa wè nenpòt ti bagay nèg yo ekri sou paj yo, rapid, gon avalanch de reyaksyon. Donk, gon swaf pou Zafèm. Gon demand pou Zafèm. Gon anvi wè. Ok, nèg yo sòti Savalou, byen resi. Nèg yo sòti Ala de ka, byen resi ankò. Donk, moun yo ap espere yon swit. Donk, kisa k ap vini aprè? Èske se yon demo? Èske se yon lòt grenn mizik? Pou albòm, nou doute fò, paske moman an pa pwopis, m ka konprann sa. Men, fòk ke nèg yo fè yon bagay. Paske ou pa ka ap sòti yon djaz pa kont gout. Jodi a ou lage yon ti bagay, ou rantre kò w, ou pa janm jwe nan kenn klèb, ou fin fè yon grenn premyè, m panse gen ti gig nèg yo te ka fè. Nèg yo te ka pa avantire yo nan al fè yon seri de toune, ok. Men New York menm kote nèg yo ye an, ok, nan zòn yo la, New York, New Jersey, Boston, nan kote k pi pre yo, nèg yo te ka reyalize dè spektak. Fè moun yo abitye avèk djaz la. Son live djaz la nou bezwen tande l. Nou bezwen wè fòma reyèl Zafèm nan. Èske tout mizisyen nou te wè nan grann premyè lan se efektivman mizisyen Zafèm oubyen se nèg ki te vin fè yon gig pou grann premyè lan epi ki pa anndan fòmasyon mizikal lan vre? Donk tout kesyon sa yo nou bezwen reponn yo e se apati de pèfòmans live yo n ap ka reponn kesyon sa yo. Donk jiskaprezan gen yon pakèt pwen dentèwogasyon otou de Zafèm. Sa ki, an kèlke sòt, pike kiryozite moun, men sa ki ka fè moun tounen le do tou bay Zafèm, paske li vin tankou s on, m pa konprann, tankou s on lago lago. Jodi a nou sot s on bagay, demen nou rantre. Nou sot s on bagay, nou rantre. Nou sot s on bagay, nou rantre. Donk, mesye, gon atant ki fò, gon atant ki fò, donk pwofite de eko favorab sa pou nou sot s on bagay. Paske si nou kite tan an pase, nou kite, gade sa Enposib sot fè la, nèg yo sot s on albòm la, brrr, yo anvayi. Ou pa konn ki djaz k ap vin dèyè ankò, ki ka sot yon bagay. E si nèg Zafèm yo ret tann, se lè mache a vin retounen ouvè, ebyen, djaz ki gen kontwòl mache a, ki on top yo, yo gen bagay nan repètwa yo tou, yo bezwen sòti. Gen anpil moun k ap mande Klass pou sòti bagay. E selon enfòmasyon ke m genyen, enfòmasyon si, gen pwodui ki pare. M pa konn si se albòm l ap ye, men Klass gen bagay ki pare. Donk Nu Look, m pa konn si gen bagay ki pare, men Nu Look kòmanse nan bezwen pou sòti kèk bagay, paske albòm Nu Look la nou di li epuize. Ok. Vayb ap prepare albòm. E dènyè entèvyou m te fè avèk Michael Guiran, li konfime ke albòm li prè. Donk se tann y ap tann pou lage. Mache a ap tann. Donk lòske tout djaz sa yo ap tann pou mache a relouvri, m panse Zafèm ta dwe pwofite de boulva sa tou, li, menm si se pa yon albòm, men sòti yon demo, mete yon 3 mizik sou yon plak, sòti l, epi enpoze w kòmanse ap jwe, entèprete lòt mizik, lòt djaz oubyen mizik Dener fè avèk lòt djaz, Dener fè avèk lòt djaz yo, l ka entèprete yo nan live. Fò w jwe pou moun wè djaz lan. Fò w fè yo wè djaz lan. Fò w fè yo wè kapasite nèg yo pou pèfòme live. Nou bezwen sa Dener. Nou bezwen sa. Donk mesye, m espere gon bagay k ap vini. Paske m wè Reginald poste jodi a. Donk depi w wè pòs sa ap fèt, ebyen ka gen bagay k ap kuit. M espere gen bagay k ap vini. E menm jan m ap tann nan, gen anpil lòt moun k ap tann. Arnold Georges, Michael Jean Baptiste, Hernandez, anpil fanatik konpa, fanatik mizik ap tann. Paske yon nèg tankou Dener, se yon nèg anpil lòt mizisyen ap tann sa l ap vin avè l tou. Paske se yon bon nan domèn nan. Se yon bon. Misye pwouve kapasite l. Donk pa gen dout sou talan Dener. Pa gen dout sou talan Reginald. Men nou bezwen regilarite bò kote nèg yo. Donk mesye yo pa regilye ditou. Ou wè yo jodi a, ou pa wè yo ankò. Donk m panse fòk ke gon stabilite pou Zafèm mesye. Si n ap fè l, fè l ak tout kè nou, si n ap lage, lage, met granmoun sou nou, aranje nou. Dayè, nou gen avantaj lan deja, moun yo aksèpte djaz la, san ke djaz la poko vini vrèman. Ou wè? Donk nèg yo jwenn yon opòtinite anpil djaz pa te jwenn. N ap pran istwa yon djaz tankou Tropicana pa egzanp. Tropicana pa te jwenn sa. Yo te kontèste Tropicana dans le Nord. Lè pou Tropicana lanse, se anpil batay. Yo pa ka jwenn klèb pou yo jwe, moun pa vle tande yo, y ap ba yo non, y ap fawouche yo. Avèk Dener ki vini avèk Zafèm, ke djaz la poko menm sòti, moun gentan fanatik. Donk la se yon kado misye gen nan men l la, li pa pwofite. Donk pwofite Dener, si w kite tan an pase, m panse moun yo ka jwenn yon lòt djaz la epi yo familyarize avè l epi yo tounen do ba Zafèm. Donk, gon pwovèb kreyòl ki di w ke ou bat fè a pandan l cho. Pandan w wè moun yo sou Zafèm la, yo renmen Zafèm, yo anvi Zafèm, y ap mande pou Zafèm, monchè, ba yo Zafèm. Ok! Antouka, se sa n te gen kòm konsèy. Nou espere ke y ap tande. Donk, nou espere gen lòt moun k ap pale nan sans sa tou. Petèt, lè plizyè moun ap pale de li, m panse mesaj la ap rive jwenn yo epi y ap fè le nesesè paske moun pa ka tann ankò. An nou kontinye.